Nan ki tounaj ou ye la? Nan ki tounaj ou ye la? Dominasyon. Ewi. Sa w ap di moun yo? N ap vini? N ap vini, nou nan wout. Ok. Nan ki tounaj ou ye la? Dominasyon. Sa w ap di moun yo? Pral domine nou. ADS, nan ki tounaj ou ye la? Yo fè m konnen se Junior k ap domine bas. Oh non, dominasyon, bon se Junior k ap domine. Ah! Junior sa ban pwoblèm nèt wi cheri. Nan ki tounaj ou ye la? Dominasyon. Sa w ap di moun yo? Renmen yo anpil. N ap tann yo. Nan ki tounaj ou ye la? Eh chèf. Dominasyon. Sa w ap di moun yo? On sèl randevou wi. Wi. Maestro, nan ki tounaj? E mwen Lil Mas la. Nan ki tounaj ou ye la? Dominasyon. Maestro. Wi zanmi m koupe kamera sou ou wi, lage enfòmasyon an non. 31 out, 31 000 moun, 125 goud, 125 gouda. Kraze. Maestro, men maes la, maes sa w ap di moun yo la. 31 out la. 31 out, vini an foul, vini an foul, nou gentan konn konbyen lè deja. Ou konnen pa gen kòb nan peyi a, son ti popcorn nou pral manje ansanm, se ti dominasyon nou pral gade ansanm, so se 125 goud. Vin swiv ansanm avè nou, vin pran plezi ansanm avèk nou. Tout fanatik yo nèt n ap tann nou. Epi ret branche.